Bondye beni w zanmi m, Bondye beni w chak frè, chak sè, ou menm k ap gen chans tonbe sou videyo nou yo, Bondye beni w. Lòske ou tonbe sou chanèl sa a, abòne, pataje, bay yon like. Abòne pou ka toujou jwenn videyo nou yo. Jodi a nou vini pou nou pale w de moun k ap fè rèv men ki toujou bliye l. Moun ki fè rèv men ki toujou bliye rèv la. Nou pale anpil nan fòmasyon sur la Bible, nou pale anpil nan pati sa a. Moun k ap fè rèv ki toujou bliye rèv yo. Nou di premyèman, kisa ki ka pèmèt yon moun fè rèv pou w bliye l? Paske rèv se trè trè enpòtan lòske yon moun reve. Lè w dòmi ou fè yon rèv, se trè enpòtan paske rèv la, li fè pati de langaj Bondye. La Bible dit Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre manière. La Bible dit Dieu parle même au profond sommeil. Si Bondye pale nan rèv, sètadi anpil defwa, gen mesaj Bondye voye ba nou, si n ap plede fè rèv, nou pa sonje rèv yo, li posib tou, lòske Bondye pale avèk nou, pou nou pa konn kisa Bondye di. Imajine w ke yon moun Bondye pale avè l, men li pa konn sa Bondye vle di. E l pa konn, oubyen l pa konnen kisa Bondye di. Kòman moun sa ap fè konnen lòske li nan yon sitiyasyon epi Dye di, mwen retire w wi, ou mèt leve sòti, ou mèt al chèche travay, mwen retire w. Kilè l ap konn sa? Se pou sèt rezon, mes chers amis, nou vini pou nou pale w de moun k ap fè rèv, k ap plede bliye rèv yo. Nou di lòske w fè rèv, ou bliye rèv yo, gen plizyè bagay ki ka pèmèt yon moun fè rèv, li bliye rèv yo. Se lòske lespri moun sa a boulvèse anpil, li posib pou l fè rèv pou l bliye l. Si moun sa a se yon moun ki pèsekite anpil osi, li posib pou l fè rèv pou l bliye l. Poukisa? Paske gen yon nivo de pèsekisyon w genyen, ènmi an kapab, ènmi an ta toujou renmen tout sa Bondye ap fè pou ou, pou l pase an gaspiyaj. Epi ènmi an, kisa l fè? Li toujou mete l, li toujou mete l, kòman n kapab di sa, atento, li toujou mete l atento pou li, chak sa Bondye pral moutre w, swa pou w ta konnen l, li bon pou w aktive l, ènmi an pran l, li desann avè l. Nan sans sa, ou menm k ap fè rèv, k ap bliye rèv yo, se yon malè pandje l ye pou ou. Se yon danje l ye pou ou. Paske si Dieu parle, même au profond sommeil, sètadi lòske w ap dòmi, Dieu pale avè w. Men si Dieu pale avè w, ou dwe konn sa Bondye vle di w. Èske ou dwe al chèche travay? Èske ou pa dwe al chèche travay? Èske ou dwe kouche toujou? Èske ou dwe kwaze ponyèt ou toujou? Èske ou dwe move? Fò w konnen. Si ou pèsekite anpil, ènmi an ta toujou renmen pou w pa konprann sa Bondye di, pou w pa gen okenn repons de priyè w yo. Nan sans sa a, ou menm, ou gen dwa ap lapriyè, w ap fè kòve. E sa k fè nou di, si yon moun fè rèv, ou wè w ap plede bliye l, premye analiz ou ka fè, ou ka gade èske lespri w pa boulvèse anpil. Si lespri w boulvèse anpil, li posib pou w bliye rèv yo. Si w dòmi mal osi, w ap plede dòmi mal, li posib pou w bliye rèv yo. Wi, gen moun ki dòmi mal. Gen moun ki dòmi mal nan tout sans. Pa egzanp, gen yon moun, pandan l ap dòmi, telefòn nan sèlman rete fè tout nwit la ap pase yon mizik. Yon mizik, sa nwi lespri l. Lespri l vin kòmsi kòmsi se yon anbouteyaj. Nan lespri l, tankou se yon anbouteyaj. Li vin pa ka raple l ki revelasyon l fè, li vrèman lwen, li vrèman distrè, li pa ka gen kontwòl revelasyon l yo. E twazyèm gwoup moun ki mal pou sonje revelasyon l yo, se yon gwoup moun ke ènmi an ap veye. Ènmi an ap veye, ènmi an gentan konnen Dieu parle, même au profond sommeil, pandan w ap dòmi Dieu ka pale avè w, Dieu ka di w sa pou w fè, kòman pou w soti nan sa w ye a, ènmi an ap veye. Epi ènmi an, lòske ou fè rèv sa yo, ènmi an li posib pou li, li gentan pase, tankou m ta di w memwa w nan mond envizib, memwa w nan men l. Li vrèman difisil pou sonje rèv ou yo, nan sans sa. Si memwa w nan men ènmi an, tankou l achte sèvèl ou. Nan sans sa, Ou bezwen trè pridan, trè pridan ou menm. Trè pridan. Ou ta dwe gen kapasite oubyen nivo pou w fè analiz sou tout sa nou di la yo, pou wè kisa ki pèmèt ou pa sonje rèv ou fè. Kisa k fè sa? Gen moun li posib pou l wè kisa k fè l pa sonje rèv li a. Èske se paske lespri l boulvèse anpil? Èske se paske l te dòmi mal? Èske se paske l tèlman inyoran? Paske si w inyoran anpil tou, gen moun ki tèlman inyoran, kòmsi rèv la pou li se ryenetè. Nan sans sa a, moun sa a tou ka fè yon bèl rèv epi li pa ka sonje l. Piske se ryenetè pou li, li inyoran, rèv la pou li se ryenetè, enben, ènmi an, rèv sa a li gentan wè se yon bèl rèv, sitou si se yon bèl rèv, ènmi an gentan pase pran l, li desann avè l nan mond envizib. Lè sa a ou menm ou toujou ap fè kòve. Men ou menm Bondye gentan voye delivre deja, men ou pa konn sa. Kounye a w ap fè kòve, w ap lapriyè, w ap lapriyè. Kilè w ap reponn ou pa konnen. Kilè Bondye ap ba w repons ou pa konnen. Paske ènmi an gentan jwe sou ou, li genyen w. E sa k fè si w ap fè rèv, w ap plede bliye rèv yo, li posib pou w fè plizyè analiz pou w wè èske se lespri w ki boulvèse anpil, èske se paske w te dòmi avèk yon pil bri, ou te dòmi nan antouraj ou gen pil bri oubyen lakay ou kote w dòmi an gen anpil bri ki pèmèt ke ou pa dòmi trankil, paske gen moun depi l pa dòmi trankil tou, li mal pou sonje rèv yo. Answit, èske se paske ènmi an jwe sou ou li genyen w ki fè w plede pa ka sonje rèv yo konsa? Èske se paske w dòmi mal ki fè w plede pa ka sonje rèv yo konsa? Nan yon lòt videyo, nou pral vini pou nou eksplike w kounye a kisa w dwe fè lòske w ap plede fè rèv ou pa sonje rèv yo. Nan yon lòt videyo, nou pral eksplike w kisa w dwe fè. Nou di si w fè yon rèv, ou pa sonje l, Premyèman, si lespri w boulvèse anpil, ou se yon moun lespri w boulvèse sou pwoblèm ou genyen, dèt, etc. Si lespri w boulvèse, li posib pou w pa sonje rèv ou yo. Si w dòmi mal, li posib pou w pa sonje rèv ou yo. Si w se yon moun petèt w ap dòmi men pandan w ap dòmi, gen mizik ki rete ouvri nan chanm kote w ap dòmi an, ou santi tout nan nwit ou santi kòmsi lespri w ap pwonmennen, lespri w ap pwonmennen, ou pa anpè, ou pa trankil. Li posib tou pou w pa sonje rèv ou yo. Answit, si ènmi an ap veye w, l ap veye w, li posib tou pou w pa sonje rèv ou yo. Kòman ènmi an kapab veye w? Ènmi an, jan w ap, jan w vle pran Bondye oserye la a, li panse, li konnen Bondye p ap gad sa konsa, paske la Bible dit Dieu est juste. Li konnen Dieu dans sa justice, li ka fè yon bagay pou ou, enben l ap veye w. Li posib tou pou ènmi an, e kòmsi m ta di w ènmi an gen plan sèvo w nan men l. Ènmi an gen memwa w nan men l. Ou pa gen chans sonje rèv la, paske ènmi an konnen nan plede, puisque la Bible dit, Dieu parle même au profond sommeil. Lòske w ap dòmi, Dieu ka pale avè w. Enben ènmi an, li fè yon jan, li kapab fè yon jan li bwouye w. Epi, ou pa ka sonje rèv ou yo. Nou bezwen fè trè atansyon. Si n ap plede fè rèv nou pa sonje rèv yo, nou bezwen chèche konnen kisa k fè sa. E pi devan nou pral eksplike w nan yon lòt videyo kisa ki pèmèt oubyen kòman ou kapab fè pou w rive sonje rèv yo lè w fè yo. Paske lòske w fè rèv yo, ou pa sonje yo, se pa yon mens afè. Li vle di anpil bagay lè w fè rèv ou pa sonje yo. Sa vle di anpil bagay. Ou gen anpil defisi ou ka fè nan vi w lòske w fè rèv ou pa sonje yo. Anpil defisi. Imajine w pral fè yon aksidan Dye di w sa. Men ou tèlman dòmi mal, lespri w tèlman boulvèse, ou tèlman, pa egzanp ou dòmi nan chanm w ap dòmi an, gen mizik, tout nan nwit lespri w ap, w ap moute desann, lespri w ap moute desann, ou pa ka, ou pa dòmi trankil. Nan bon langaj, ou pa dòmi trankil. Sa vle di, tout sa yo ka fè ou pa ka sonje rèv ou yo osi. Ou pa ka sonje rèv ou te fè a. Answit, si ènmi an ap veye w tou, depandamman de jan ou neglijan nan levanjil la osi, ènmi an ap veye w, li posib pou w pa sonje rèv ou yo. Nan sans sa a, kisa ou dwe fè pou w ka rive sonje rèv yo kounye a lè ou fè yo? Nou pral eksplike w sa nan yon lòt videyo. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke gras Bondye kouvri w. Pataje videyo nou yo pou yo sove lavi yon lòt, konsa ou menm tou Bondye kapab beni w. Tchaw tchaw, n ap kwaze nan yon lòt videyo.